once again. Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gad videyo a. Jodi a nou vini avèk yon nouvo tuto pou ou. Kòman pou ka telechaje yon mizik yon moun ap pase san ou pa mande l tit la. Nou prale nan Play Store. N ap make Shazam. Shazam. Rechèch. Nou wè l parèt. Kòm mwen genyen l deja, m ap nik retounen pou m al ouvri l. Nou menm nan, n ap peze enstale. M rantre sou li. Si moun nan ap pase mizik la devan nou, nou bezwen peze l. N ap nik peze sa. Apre sa, l ap kòmanse tande mizik la. Epi nou menm nan, n ap wè l voye tit la ban nou. Lè l fin, m ap montre nou. Lè l fin voye tit la ban nou, kijan l ap fèt. L ap nik montre l konsa ban nou. Apre sa, nou prale la, nan pataje. Epi n ap peze l. N ap pataje l nan bagay nou gen pou nou telechaje videyo avèk mizik la. Mwen, mwen gen VidMate avè Snaptube. Mwen menm nan, m ap chwazi Snaptube la. Mwen peze l. Epi, l ap ban nou kote pou nou telechaje l. Men nou wè la, konsa l ap montre l ban nou. N ap nik peze sa, ti bagay videyo sa. N ap peze l. Apre sa, l ap bay li pou nou. Men ni, mwen menm nan, si m bezwen telechaje l, m ap peze la. Apre sa, depi m peze l, m ap kòmanse bay pou m telechaje l. Kòm se sa mwen ta montre nou, mwen p ap telechaje mizik la. M ap kite l konsa, m ap retounen. Si nou t ap telechaje l, nou t ap peze l konsa. E kon fini, li t ap montre nou kote pou nou ka al tcheke l la. Kòm nou wè entènèt mwen pa twò bon, si l te bon nou t ap wè. Mwen retounen nèt. Sa sa m te gen pou m di nou. Babay tout moun. Si nou te renmen videyo a, pa bliye ban nou yon like pou ka ankouraje nou plis. Pataje l bay lòt moun.